Pandan tout dènye ane yo la, kripto monè se youn nan meyè fason ke anpil jèn ap ganye anpil lajan sou entènèt la. Men konsa tou, gen anpil jèn ki konn ap di yo regrèt yo te rate Bitcoin an 2010 pa rapò pri li te vann nan. Ebyen, nan videyo jodi a, mwen vin reponn 6 pwen ke anpil ti jèn konn ap poze kesyon, pafwa moun ki konn ap pale de Bitcoin nan konn pa konnen kisa vrèman yo ye. Kisa pwen yo ye, se kisa Bitcoin nan ye, poukisa nou bezwen itilize Bitcoin, kijan Bitcoin nan fonksyone, kisa ki blockchain, e kiyès ki kreye Bitcoin, èske Bitcoin vrèman legal? Ebyen se 6 pwen sa yo mwen vin reponn pou nou, si w tankou ou ta renmen konn kisa yo ye vrèman vre de sa mwen konprann de yo, enstale w nan videyo sa pou w al aprann yo ansanm avèk mwen. Bonjou tout moun, e bonswa tout moun, e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Si se pou premye fwa ou vin sou chanèl la, n ap di w pa neglije abòne ak chanèl la, like, nan yon fason pou n rete konekte avèk fanmi an de jou an jou e pou nou avanse ansanm. Menm jan anpil nan nou deja konn algoritmo chanèl sa, depi ou la ou batize pou fè kòb sou entènèt. San n pa fè anpil pale anpil, ann al debat 6 pwen sa yo, de sa mwen konprann de li. Bitcoin se yon lajan dijital men ki vrèman gen yon diferans avèk lajan likid ke nou tout abitye a. Rezon paske Bitcoin pa gen yon bank santral k ap jere oubyen kontwole li. Sa vle di Bitcoin nenpòt moun ki vle itilize l kèlkelanswa kote ou ye nan mond lan ou kap itilize l san okenn pwoblèm. An 2008 yo ta pral anonse pwojè a men li te lanse ofisyèlman an 2009. Bitcoin konvèti kòm premye kripto monè alepòk e ki pèmèt tout itilizatè li yo gen yon posiblite pou voye e resevwa lajan dijital kèlkelanswa kote ou ye a. Majorite moun itilize l pou plizyè rezon. Nenpòt moun ki gen aksè ak koneksyon entènèt ka fè transfè o resevwa transfè nan diferan bous elektwonik. Egzanp, kan Alix deside fè yon tranzaksyon avèk Bob, se pa fason ou panse a li voye lajan oubyen fason ou imajine a. Pou byen konprann, m pral esplike w kòman. Se nan sans yon papye ekri kote pou tout moun wè ke Alix te peye Bob. E kan Bob deside voye yon kòb a Carole, Carole ap ka wè ke Bob nan pozisyon pou peye l nan menm papye a. Papye sa te itilize nan baz pou tout enfòmasyon yo te rete. Yo te rele papye sa blockchain. Se te nan fason sa yo te kòmanse fè tout tranzaksyon yo. Se nan menm fason sa Bitcoin ta pral pran tout mekanis sa yo pou li te vin kreye pwòp blòk tranzaksyon sou blockchain sou fòm elektwonik. Blockchain se yon gwo liv kontab dijital. Sa sinifi ke ou pa ka ajoute okenn done ki gentan enkli. Li difisil pou modifye oubyen pou siprime. Egzanp pou nou ka konprann. Pou moun ki abitye fè tranzaksyon sou blockchain yo, n ap gade pou n wè nan link yo ban nou oubyen nan adrès elektwonik moun k ap resevwa a oubyen nan adrès elektwonik pa ou a, ou pa ka modifye anyen, ou pa ka siprime okenn lèt ni chif ladan l. Se sou baz sa li baze li. Se pou sa blockchain mete tout kondisyon ki enkli, ki esplike tout enfòmasyon yo. Pwen reyalite a se hash blòk la. Hash la konsiste pou fè pase anpil done atravè fonksyon endireksyonèl pou pwodui kòm yon anprent dijital. Se trè difisil e menm prèske enposib pou yon moun modifye oubyen edite nan sistèm blockchain teknoloji a jan m t ap esplike nou talè a. Wi, Bitcoin legal nan majorite peyi. Sepandan gen kèlke esepsyon. E sa k fè nan politik Bitcoin lan li di w pou asire w avan ou antre nan Bitcoin, enfòme nan lwa jiridik envestisman kriptomonè nan peyi w ap viv la. Pa gen pèsonn ki konnen li. Kreyatè Bitcoin nan itilize non sa, Satoshi Nakamoto, men pa gen okenn moun ki konn anyen de idantite li ankò. Satoshi petèt ka yon moun oubyen youn nan gwoup devlopè nan nenpòt pati nan mond lan. Non sa sanble ak yon non japonè, mais la maîtrise de la langue anglaise démontrée par Satoshi a amené beaucoup à croire qu'il ou qu'elle originaire d'un pays anglophone. Satoshi pibliye liv Bitcoin ak lojisyèl la nan ane 2010 e menm ane sa, misterye kreyatè a tou disparèt. Vwala se 6 pwen sa yo mwen te arive li e mwen te deside tradui yo pou m te pataje ti sa m konprann yo ansanm avè nou. E nou menm si nou ta renmen mwen fè plizyè ti bout videyo konsa pa neglije kite reyaksyon nou nan kòmantè yo e pataje videyo a nan fason mwen menm pou m ankouraje pou m vin pataje yo ansanm avè nou. Kanta pou mwen menm m ap di gran mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo a, konnen ou trè espesyal pou chanèl la. Mwen menm m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.